Bonjou, bonswa, nan moman ke w ap tande nou, nou remèsye w, nou di w byenvni sou kanal nou, Desjus Lalane, chèn YouTube nou. Pa bliye, nou menm ki poko abòne avèk nou, kisa w ap fè, kisa w ap tann? Ou deja pèdi anpil bèl bagay, men pa kontinye pèdi rès yo toujou. Moman an rive pou ou menm ki potko abòne, ki konn ap gade videyo sa yo, men ki potko aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout rès videyo ke nou lage yo. Ebyen n ap konseye w pou w kapab kouri fè sa kounya la, pandan w ap swiv videyo sa ke nou ap fè pou ou jodi a. E nou remèsye w ou menm ki deja fè sa, e ou menm ki kontinye ap gade nou, ki kontinye sipòte nou, nou remèsye w pou sa, e nou di w pa lage, kenbe la, n ap rive aprann anpil bagay sou chèn YouTube sa. Bem-vindo a nosso canal YouTube de Justice Lalane. Agradecer vocês muito que tá seguindo nosso canal YouTube. Você que já inscreveu neste canal YouTube, eu agradeço vocês muito. E você que ainda não faz parte desse canal, eu peço para vocês, por gentileza, vai lá, inscreve e ativa a notificação para vocês não perderem nenhum vídeo. Ok? Hoje vamos fazer uma reflexão, uma pergunta. E eu não sei se vou sair com uma conclusão, mas cada um vai pensar um jeito. Cada um vai ver desse um jeito diferente. Mas só vou fazer alguns comentários e eu vou dar minha opinião. O que a Bíblia diz também. Jodi a nou pote yon videyo pou ou menm, kote nou pral fè yon refleksyon avèk ou, e yon sijè ki vrèman enteresan, yon sijè ki vrèman ap itil ou. E an nou pral fè refleksyon an, nou pa konnen si n ap rive nan yon konklizyon. Men ou menm, ou kapab tire konklizyon e nou kapab wè kisa Labib Bondye di sou sijè sa. Oke? Ki sijè li ye? Se konbyen fwa yon moun marye kapab rive fè bagay nan yon semèn? Konbyen fwa de moun ki marye kapab rive fè bagay nan yon semèn? O tema, a pergunta que a gente vai resolver, vai tentar falar sobre disso e ver um versículo também, o que que a Bíblia diz, é quantas vezes que um cristão pode entrar uma relação sexual por semana, ou por ano, ou por meses, depende. Vamos ver. O qual é o ideal relação sexual? Qual é o ideal? Existe uma relação sexual ideal? Vamos ver essas perguntas. É muito interessante. Aí siga esse vídeo até o final. Não desliga, não fecha e até o fim você vai ver o que a Bíblia diz e que é o que a gente pensa também, uma reflexão. Ann al gade pou nou wè kisa Bib la di e kisa nou menm, nou, yon koup kretyen, yon koup ki marye, e konbyen fwa li kapab rive fè bagay pa semèn, pa mwa ou pa ane, eksetera. Poukisa k fè nou di yon kretyen, paske de moun ki marye tou, paske Bib la pa konsidere de moun ki pa ko marye pou yo kapab antre an relasyon seksyèl. Li konsidere se lè de moun marye, se aprè sa ke selon Labib, selon Labib, yon maryaj yon de jèn kretyen, se sa, se tras sa, se plan sa Bondye trase devan nou. Ebyen, konbyen fwa yo kapab fè? Bon, èske gen yon fwa yo, èske genyen, yon kesyon m ap poze, èske genyen yon kantite de fwa pou yon kretyen ki marye, de jèn marye, oubyen de moun ki marye, yo kapab rive gen yon relasyon seksyèl, kapab gen yon relasyon seksyèl ki ekilibre, ki fonde oubyen ki ideyal? An reyalite, nou kapab di pa gen yon relasyon seksyèl, pa gen yon fason pou moun fè bagay, kantite de fwa ki reyèl, ki egzat. E gen gason ki gen dwa di, li vle di lendi o lendi, mardi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch, lendi ankò. Li kapab di li pa bezwen ferye, li pa bezwen jou konje, ni jou konje, ni ferye, ni jou de la semèn, l ap frape. Li vle, li genyen lide l, se pa l. Sa se gason an kapab di, li kapab detèmine di lendi o lendi, 7 sou 7, ke l kapab fè. E gen fi a tou ki kapab di, bon, mwen menm, gason sa, se kò m l ap epwize, se pa mwen l bezwen vre. Mwen menm, mwen pa gen yon relasyon konsa avèk li. Mwen menm, se 3 fwa ke m kapab fè. Se 3 fwa nan semèn nan ke m kapab reyalize, ke m kapab avèk li. E sa kapab rive kraze maryaj la ou sa kapab rive kraze relasyon an, paske youn di lendi o lendi, konje pa pou li li menm, e ankò menm si li jwenn kote pou l mete lè ekstra, pou l fè lè sou li, li kapab. Pa egzanp, si l ta vle lendi, se nan menm jou a, si l kapab fè yon lòt, yon 2 fwa toujou, si dam nan kapab ba li, li pa gen pwoblèm. Sa vle di ke l ka mete yon ti lè toujou. Men, kisa nou kapab wè? Kisa yon relasyon konsa, èske li kapab rive lwen? Èske li kapab ale? Pou li kapab ekilibre, imajine ann pran egzanp, si gason an ta kapab di li menm li vle 7 sou 7, e fi a di se 3 fwa, oubyen se 4 fwa, oubyen l ta di se 2 fwa. An nou pran egzanp, si gason an di 7 fwa, e oke, pa gen pwoblèm. An nou fè yon analiz. Dam nan di li menm se 2 fwa. Yon egzanp. Ebyen, an nou fè yon kalkil. An nou pran 7 pa mesye a, nou mete 2 pa madanm nan sou li, sa fè 9. Ebyen, an nou fè yon ekilib. Si nou pran 9 sa, nou divize l pa 2, l ap ba nou 4.5. Ebyen, 4.5 la, nou ka majore l a 5, oubyen nou ka majore l a 4. Ebyen, nou kapab di, nou kapab tonbe yon akò, nèg la kapab di, bon, ebyen, an nou, oubyen fi a, pou nou pa kraze maryaj, pou nou pa kraze relasyon nou, an nou balanse l konsa, piske mwen menm mwen vle 7 sou 7, ou menm ou vle 2, ebyen nou ap fè yon analiz, ebyen nou di, ebyen n ap majore l a 5 fwa pa semèn. Sa se yon objektif, se yon analiz, se yon pwennvi. Men kapab gen fi tou ki vle, li pa bezwen konnen, e menm jan li kapab di 2 fwa, 3 fwa pa jou, e se plezi l sa, ebyen nèg la gen dwa pa dakò, ebyen nou menm nou kapab tonbe yon pwennvi, tonbe yon pwen dakò. E nou kapab di, an reyalite, se pa kantite de fwa ke ou fè sa ki konte, ki bon, men se nan kalite, nan fason ke ou fè l la. Se pa kantite, Men se kalite jan ke w fè li a pou kapab fè moun ki avèk ou a plezi. Ou gen dwa ap fè 3 fwa, 4 fwa, 5 fwa, nou majore l a 5 fwa, e ke moun nan pa santi l plezi, moun nan pa santi l alèz avèk li, moun nan pa santi li bon. Men, ou kapab reyalize fè l yon fwa, 2 fwa, e ke moun ki bò kote w la, konjwen w lan, patnè w la, li santi l alèz, li santi l pran plezi l ladan, ebyen se sa ki konte, se pa nonb de fwa, se kalite sèks la, se kalite jan ou fè l la. Ebyen, kisa Labib di? Labib di, ou kapab pa fè sa, se sèlman si ou tonbe nan yon akò. Gen sa ki rele akò, yon antant. Sèlman lè nou pral lapriyè, e Bib la di nou kapab pran yon ti repo pou nou fè sa. Men, non sèlman sa tou, nou gen dwa pa al lapriyè, men si se yon bagay nou antann nou, nou kapab di se 2 fwa, se 3 fwa, se 4 fwa, ebyen depi se nou ki antann nou, ebyen pa gen pwoblèm. Men, lè se youn ki deside, lòt la pa deside, sa p ap byen mache. Relasyon an p ap rive lwen. Moun marye sa yo p ap rive lwen. Moun ki ansanm sa yo p ap rive lwen. E se youn nan bagay ki kraze fwaye, se kesyon de relasyon seksyèl, se fè bagay la ki, lè yo pa ekilibre, lè youn vle sa, ebyen si ou pa satisfè moun nan, li gen dwa di bon, li pral chache l kote ki satisfè l. Ebyen, lè sa, sa w tande a tou, maryaj kraze, pa gen relasyon ankò. Men, anvan pou maryaj la rive kraze, anvan pou flanm dife a etenn, yon kretyen, nou dwe chita sou Labib. 1 Korentyen 7, 1 Korentyen 7 vèsè 5, al li sa pou nou wè. Ou menm k ap swiv nou, kèlkeswa sa w ye, ale li pasaj sa pou nou. 1 Korentyen 7 vèsè 5. Ki jan li di, ki sa li di de sa? Li di se sèlman si nou gen yon akò, nou pral lapriyè, nou antann nou, nou di enben men sa. San se pa sa, li di nou pa dwe fè sa, nou youn pa dwe refize lòt. Ebyen ki sa Labib di lè nou marye, lè nou ansanm? Kò pa fi a se pa pou li, se li apatyen a konjwen li a, moun li marye anfas li a. E refleksyon sa yo nou t ap fè, ou menm k ap swiv nou ki pa pale kreyòl, E a gente tava falando sobre quantas vezes um casal pode fazer o sexo. Sabe que o sexo é uma coisa bem indispensável numa relação de casal, numa relação de pessoal. Mas a gente precisa saber, não tem um ideal, não tem um quantas vezes. Por exemplo, se o marido diz e quer de segunda a domingo, mesmo assim ele que precisa saber fazer um extra, o feriado também é para ele. Aí, vai dar problema. Se a mulher não aceita, se a mulher não gosta. Imagina se há homem de 7 dias ou a mulher diz 2 ou 3 dias. Vamos pegar um exemplo. Se um diz 7, o outro diz 2. Então, vamos fazer um equivalente. Vamos colocar o 7 mais 2, dá o 9. Então, esse 9 divide por 2, então dá 4,5. Então, a gente pode fazer um equivalente em 4,5, o 5, o 4,5 para 4. A gente resolveu o problema. Se 5 tá bom, o 4 tá bom. Vamos fazer uma equivalência, entendeu? Para não perder, para não quebrar o casamento. E a Bíblia, em Colossenses 7, versículo 5, ele fala isso. Só por quando a gente vai orar, na oração, a gente pode ficar um pouco à distância. Senão, não pode dizer não. Mas se a pessoa tá doente, se a pessoa tem um problema, então tudo bem. É um ser humano, entendeu? Mas se não, a gente pode, como você dizer, chegar com um acordo. E o que posso dizer que na relação sexual não é a quantidade que vale a pena, mas é qualidade do sexo, é a qualidade da relação, entendeu? A gente não vai contar quantas vezes, 5, 10, 5, 15 vezes, não, mas é a qualidade da redação, a qualidade das coisas, entendeu? Então tá, aí é a minha opinião. Eu não tenho uma ideal, não. Mas a gente precisa chegar num acordo para saber quantas vezes, o que que ela gosta, o que o marido gosta também, entendeu? Mas em Coríntios 7, versículo 5, ele fala isso. Vai lá, pega a tua Bíblia e lê para mim, por gentileza. Ok, ou menm ki t ap swiv nou, se sa. Al, pa, al gade, vin tande videyo sa, vin swiv nou avèk nou pou wè kantite fwa. E se pa kantite a tou ki enpòtan, men se kalite, se jan ou fè bagay yo. Entendeu? E pa bliye, swiv nou, kite yon like. Ou menm ki potko abòne, abòne avèk nou. Mèsi. Konnen byen, kantite a pa enpòtan, men se kalite relasyon an. E si moun nan malad, ou gen dwa konprann, ni gason ni fi, nou youn ap eseye konprann lòt, pou nou kapab kenbe fwaye kretyen an byen wo, pou maryaj nou pa kraze. An nou ekilibre, si youn vle, si fanm lan vle chak jou, e mari a fatige, l pa kapab, epi ou menm madanm konprann, an nou fè yon kalkil pou nou ekilibre bagay yo. Mèsi anpil, ou menm ki t ap swiv nou, pa bliye, kite kòmantè ou, kite like ou, e tchaw tchaw, até mais!